Bonswa tout moun. Oh, nou pa ka frèt konsa non. Bonswa tout moun. All right. So, mwen kontan avèk nou aprèmidi a. Non m se Sè Mebrina, si w pa t konnen. Jodi a nou pral fè yon ti konvèsasyon sou depresyon. Men avan n kòmanse, m ap fè priyè pa m. Genlè pa frè Jeanty a pa t sifi? Senyè Dye 3 fwa sen, Papa nou ki nan syèl la, yon fwa ankò nou tounen devan w paske sa nou pral fè a la nou pa konn anyen ladan l, men nou konnen avèk èd ou pa gen anyen ki enposib. N ap mande w tanpri ouvè lespri nou, ouvè panse nou, ouvè mind nou pou nou kapab reseptif avèk tout sa k pral di yo. Ede nou pou nou ka aplike yo. Nou priye w o non de Jezi avèk padon peche nou yo. Amèn. Èske nou konnen poukisa nou la jodi a nan konferans la? Nou sonje tit konferans la? Nou pa sonje? Ok, that's ok. Konferans jodi a, li, tit la se te depresyon. Men m plis ap fokis sou depresyon kay gason, paske m panse gason yo, se pa yon bagay ke yo ouvè twòp, yo pa tèlman renmen pou moun ta di oh ou depressed oubyen pou si yo ta gen, menm lè yo ta gen tout sentòm yo, yo p ap dakò sa, so an nou fè yon ti pale sou sa. Vèsè nou genyen pou referans nou se Sòm 34 vèsè 18 ki di, Senyè a pre moun ki gen kè sere yo, li sove moun ki nan lapenn yo. Sa vle di anpil bagay, pa vre? Lè w ap pale de depresyon, se yon bagay ki fè kè w sere vrèman, paske li mete w nan kondisyon kote ke menm manje w pa ka manje gen de lè, so bagay yo anpil. So jodi a, the point ki fè nou ap fè konferans sa, se pou nou kapab fè w konnen de depresyon. Nou vle pale de li e nou vle tou pou konnen ke isit la, nou reyèlman fyè de gwoup dòm nan paske yo chwazi tit la. Sa vle di ke yo menm yo prè pou yo fè espas sa a vini yon espas kote ke nou tout nou ka pale de jan nou santi nou, sa k ap twouble nou, sa k ap boulvèse lespri nou nan tout sa k ap pase. M panse ke se anviwònman sa ke y ap eseye devlope nan mitan gwoup dòm nan ki fè yo fè sa konsa. So, ann pati. So, depresyon kisa l ye? Depresyon se yon pwoblèm lè ke ou genyen feeling, ou jan w santi w, jan w feel, jan w panse, jan ou deal avèk aktivite ke w ap fè chak jou yo. Depresyon yo jwenn ke se youn nan maladi ki fè plis moun isit Ozetazini plen pou sa k rele disabilite, paske lè moun nan gen pwoblèm si tèlman bagay yo twòp pou li, li pa ka fokis, li pa ka konsantre, li pa ka travay tou, paske pou travay ou bezwen ka fokis, so ou jwenn 10% nan tout moun k ap viv Ozetazini genyen maladi depresyon. So depresyon se pa yon ti maladi piti li ye. Men pwoblèm ki genyen se ke tankou si ou fè sik, ou fè tansyon, li fasil pou yon moun ka mezire ke ou fè bagay sa yo, paske m ka al pran tansyon w, m ka wè ke li 150 pa 80 oubyen whatever. So kounye a, sa vle di ke m konnen ou fè tansyon. Men depresyon, ou pa ka diagnose li easy konsa. Diferans la se ke si w gen depresyon oubyen se yon sitiyasyon fè w gen depresyon, se de bagay diferan. M ka gen, jodi a m leve maten an m trè kontan, tout bagay ap mache byen, tout bil yo peye, Antoine te fè m pase yon bòn nwit, tout bagay yo anfòm. So kounya m santi m nan ben m, ou konprann? Epi out of nowhere, yo rele m Ayiti, yo di m, pa egzanp, sa ka gen de twa semèn, yo rele m, yo di m, e mari ti nyès mwen an, ki gen 32 zan, li kouche, y al dòmi, epi li leve, mari a mouri bò kote l. So, w ka imajine w, menm mwen ki te byen kontan, so kounya m vini nan yon moman de tristès, pa vre? So, tristès sa a, li pa fòseman yon tristès ki fè m depressed nan kote ke m bezwen medikaman oubyen terapi, yon seri de bagay, men se yon moman tristès ki ka dire youn ou de semèn. But gen lòt bagay ki ka fè ke lè w genyen yo, sa a li menm nou bezwen chèche regle, wè doktè, chèche regle sa yon lòt jan. Se lè ke w ap fè 2 semèn, 3 semèn, on mwa, plizyè mwa ap pase, ou toujou santi menm jan m te santi m lè yo te fèk ban m nouvèl la. Anyen pa chanje. Gwo event ki konn fè bagay sa yo rive, se lè ou gon moun ki mouri, ou pèdi on djòb ki t ap peye tout ti bil yo, kounye a out of nowhere, ou pa konn sa pou w fè, ou pa konn si pou w monte, si pou w desann, paske ou pa gen travay ankò. jan de bagay sa yo ka vin avèk anpil tristès lakay yon moun ki ka fè ke moun nan santi li nan yon nivo de depresyon. Youn nan miskonsepsyon ki genyen nan mitan nou, sitou nou menm Ayisyen, se ke nou di ke vrè gason pa konn gen depresyon. Nou di gason ki, si yon gason di li gen depresyon, sa vle di se yon moun ki weak, se yon moun ki fèb. Pa gen sa. Nou di si w te gason ase, ou pa ta ka depressed. Se pa vre ditou. Nou di, a, gen dwa e nan tèt li li ye. Kote Ayisyen janm gen pwoblèm depresyon? Se pa vre. Nou di tou li pa nòmal. Se pa vre. Sa ki vre, se ke depi se moun ou ye, ou ka gen depresyon. Si w gen san k ap koule nan venn ou, ou ka gen depresyon. So, li enpòtan pou konnen ke menm si se gason w ye, menm si ou se kretyen, pa gen anyen nan sa yo ki ka enpeche ou genyen depresyon. Kèk pwoblèm emosyonèl ke depresyon vin avè l lakay nou. Li fè w tris anpil, siy sa yo m pral site la, nou bezwen tande yo, peye atansyon. Li fè w tris anpil, li fè w santi ke w pa itil anyen, ou pa itil tèt ou anyen, w ap mande poukisa w ap viv, poukisa menm mwen egziste. Li fè ou irite fasil. Nenpòt senp ti bagay ou parèt legliz la la, sè a gade w sèlman, ou santi ou gentan nève. Li fè ou pèdi apeti w, li fè w santi ou pa vo anyen, kòm m te di, li fè w pa ka dòmi byen, ou pa ka konsantre, sa vle di ou pa ka konsantre. Ou pa konn wè ou gen pwoblèm, ou pa ka fè anyen, it's like I'm like, pa rele m pou anyen because right now, se sèl sa k devan m nan m ka deal avè l, m pa ka ba w lòt ankò because sa k devan w nan li pote so much, li vin avèk yon pwa ki sitèlman lou, ou pa santi ke ou ka fè lòt bagay, ou ka deal avèk okenn lòt bagay ankò. Li fè ou pèdi konsantrasyon w, li fè ou gen angwas, li vini avèk, ou santi ou pa gen enèji, ou santi ou pa gen fòs pou fè anyen, ou leve, ou santi ou ta just ret nan kabann nan, ou fè jounen an nan kabann nan. Siy sa yo se siy ki vle di ke ou genyen yon pwoblèm depresyon ki pran chè sou ou. Sa vle di si nan tout sa m sot site la yo, ou jwenn 5 ladan yo, ke ou menm w ap fè fas avè yo, ou se yon moun ki bezwen wè yon espesyalis, yon doktè pou ede w, paske sa vle di ou genyen depresyon lakay ou. Depresyon afekte brain nou, sèvo nou. Li trè trè enpòtan pou nou konprann sa, paske gen 3 bagay, gen 4 bagay ke lè depresyon an pran w sevèman, li ap aji twòp sou bagay sa yo. Pa egzanp, nou gen sa k rele serotonin, ki se fason ou behave, fason ou konpòte w. Lè w depressed, ou konpòte, I mean, ou pa aji menm nan nòmal ou ankò. Paske ou te konn ap souri, ou te konn ap bay blag, ou te konn ap fè yon seri de bagay, ou pa ka fè yo menm jan ankò. Ou gen sa k rele norepinephrine ki nan brain ou tou, ki ede w focus, ki ede w pou rete on top of sa w ap fè yo. Ou p ap ka fè l ankò, paske tout bagay sa yo diminye paske ou pa nan nòmal ou. Ou gen dopamine ki pou ta fè w santi ke moman sa m vin pase la se yon bon moman. Mwen jwenn plezi nan sa k ap fèt la. Mwen motive pou m antre nan aktivite legliz, pou m travay pou Bondye, oubyen pou m fè yon bagay lakay mwen, oubyen pou m fè yon chanjman nan vi m. Tout bagay sa yo, yo chanje. Ou genyen tou REM sleep. REM sleep se, m panse se li ki fè nou tout byen, paske se ladan l nou pi byen dòmi lè nou rive ladan l. Se lè w ka fè bon rèv, ou ka wè w an vakans, ou ka wè w al Ayiti, ou t ap bwè dlo kokoye bò lanmè, ou ka wè, you know, ke w ap byen mennen oubyen w ap byen pase. So se la, se lè w rive, lè w fè bon rèv konsa, sa vle di w fon nan dòmi an. Men si ou gen depresyon, li ap afekte tout bagay sa yo, ou p ap kapab rive nan nivo sa yo. Li afekte w fizikman tou. W ap santi ou fatige, san ke ou pa, ou gen dwa, gen moun ki lakay yo, li pa al travay, li pa fè anyen, but li fatige. Fatige a lekstrèm. Sa k fè sa? Depresyon an k ap bat li konsa. W ap wè l pa ka manje, w ap wè ou pa ka dòmi. W ap wè tou, ki se yon bagay ki trè biza, ke yo pa menm ka konprann poukisa, lè yon moun gen depresyon, menm kò fè mal li genyen. Moun nan leve l di w kò l ap fè l mal. Li al ka doktè, tout tès yo fè, tout tès nòmal, li pa gen moun ki ka idantifye kote doulè a soti, paske se depresyon an k ap aji sou ou, paske ou konnen lè brain ou, lè yon bagay ap aji, brain nan li kontwole so much, sa l vle a, se sa ki pral fèt. So, lòt bagay li fè, li fè nou withdraw, nou pa vle, pa egzanp, aktivite sa k ap fèt la la, yon moun ki depressed, li p ap vle vin la. Ou konprann? Li p ap santi l ap dans le bain pou l vin la, l ap santi ke, ah, kite m chita lakay mwen piti. Yo di konsa moun ki gen depresyon pa pran pòz yo malad, men yo pran pòz yo pa malad. Paske moun sa w ap toujou fè w santi ke tout bagay oke, tandiske deep down, tout bagay pa oke. Se sa k fè li enpòtan, e m bat anpil bravo pou mesye yo ki chwazi sijè sa. Yon bagay ki pa preche nan legliz nou yo, yon bagay ke nou pa fè konferans ase sou li, yon bagay ke nou pa pale ase sou li, se maladi depresyon sa yo. So, kòm mwen di nou, li enpòtan pou nou konnen yo. Kòm m te di nou talè a, kèk bagay ki trigger yo, pèdi travay ou, divòs, e pèdi yon fanmi, pèdi yon pitit, gwo strès, oubyen pafwa gen moun ki te pase yon trauma, pa egzanp, yon moun yo te moleste, yon moun yo te fè kadejak sou li, m pa konn if that's the right word. Lè l te piti, so, yon moun konsa li ka genyen chronic depression, ou konprann? Yon moun tou ki ka leve out of nowhere, yo di l konsa ke jodi a, pitit, ou fè sik. Ou fè sik, epi ou fè type 1 ankò kote ke ou pral pran ensilin chak jou. Lè w imajine kote ke ou pral pike kò w chak jou Bondye mete pou w tcheke sik ou pou w konnen kòman l ye, se yon gwo strès li vin ajoute nan vi w ke w pa t genyen avan ki ka afekte yon moun, e bagay sa yo se bagay ki trigger depression lakay yon moun. Nou gen kilti nou. Kilti nou antanke Ayisyen, nou panse nou so strong, nou panse nou tèlman fò ke pa gen anyen k ka frape nou, oubyen nou panse nou kretyen ase, nou gen yon relasyon ki sitèlman konekte a Bondye, nou pa ka gen depresyon. Pa gen sa ditou, ditou, pa gen sa. Kèlkeswa nivo w, kèlkeswa pozisyon w, tout moun ka genyen depresyon. So, mezanmi m yo, m ap ba nou kèk referans biblik pou nou wè ke menm ansyen moun ki t ap sèvi Bondye, yo menm tou ki te gen, Bondye te ka just parèt, li di, e, li tèl bagay te fè tèl jan. But malgre sa, moun sa yo, yo te gen depresyon. Kòm m wè frè Wesley ap dòmi, m ap tann li leve anvan m bay yo. No. Ok, so nan 1 Wa 19 vèsè 4, nou wè kote Eli te rive nan yon moman kote ke li sitèlman, depresyon te sitèlman rèd pou li, li di Bondye li mèt tiye l tou, li mèt pran l menm jan avèk, si lòt yo mouri, mwen menm tou ou ka pran m tou, m mèt mouri paske li te santi li te gen, li te pè, li te pèdi fòs, li te rive nan yon kote ke li dezespere, li chita anba ti pye bwa, li santi lanmò t ap pi bon pou li ke pou l ta kontinye viv oubyen kontinye fè sa l te konn ap fè yo. Nou genyen yon gwo moun tankou David nan Sòm 22, vèsè premye, li pale de jan l ap mande Bondye sekou, jan l ap mande Bondye èd. Ki lè w mande èd? Se lè ou gen pwoblèm, pa vre? Lè bagay yo twòp pou ou, ou pa konn sa pou w fè, ou mande èd. So, jan David, lè w ap li kèk sòm, jan w wè David ap plenyen bay Bondye, ou wè David tou se te yon sèvitè ki te gen pwoblèm depresyon. Ou sonje tou, lè pitit li a te malad la, sa l te fè? Menm manje l pa t manje. E talè a m te di w, lè w gen depresyon, ou pa ka manje, ou pèdi apeti, ou pa ka manje. So, se youn, alò, se youn nan bagay ki afekte tout moun. Sa vle di, si David, antanke yon gwo sèvitè Bondye, sa te afekte l, e mwen menm? Ou konprann? So, lòt moun nou genyen ankò se Jòb. Nan Jòb 3 vèsè 11, Jòb, bagay la te tèlman rèd pou Jòb, nou konnen istwa Jòb byen, pa vre? Sa te tèlman rèd pou Jòb, li rive nan yon pwen li di, poukisa l pa t mouri depi l te nan vant manman l? Oubyen tou kou l fèt la? Li t ap pi bon tan pou l ta vin pase tout mizè sa yo l ap pase a. E m konnen nou tout nou gen pwoblèm pa nou, nou tout nou gen tristès pa nou, mizè pa nou n ap pase. Men sa ki pi enpòtan ke nou bezwen konnen, se ke nan tout sikonstans yo, kèlkeswa jan sa ye, Bondye avèk nou nan moman ki pi nwa yo, li la avèk nou. Yo di konsa ke yon moun ki gen depresyon, li pran 10 an anvan pou l resi mande èd ak depresyon an. Tande byen wi, yon moun ki fè depresyon, li pran l 10 an. Sa vle di, moun nan bò kote w la, ou panse l oke, ou panse l anfòm, tandiske l ap mouri mantalman, deep down nan kè l, l ap mouri. So, an nou pa tann 10 an, nou pa tann 1 an, si gon bagay k ap pase, silvouplè, an nou chèche èd. Sa yo ka fè pou ou, genyen sa ki rele counseling. Ou ka al chita yon moun, ou pale avèk yon moun. Genyen terapi, yo ka ba ou terapi. Gen medikaman ki ka ede w avèk kat bagay mwen te di pou brain ou yo. Bagay sa yo ap ede nou. Lòt bagay ou menm ou ka fè, ou ka fè egzèsis regilyèman, ou ka manje yon manje ki balanse. Sa vle di n ap manje mwens farin, plis vejetab avèk yon pwoteyin bò kote l. Pa vre? E pa konsa nou manje? May moulen yo, n ap diminye nan bòl la, n ap diminye nan valè, nou p ap manje 3 grenn bannann, paske se tout, m pa ka di w kòman manje farin, manje ki gen farin yo, may moulen. M konnen anpil moun di, may moulen pi bon ke diri, may moulen still gen anpil farin. So fòk nou balanse dayèt nou pou nou ka an bòn sante. Li afekte nou nan tout bagay. Eseye pou nou dòmi pi byen. Sa trè enpòtan pou nou dòmi byen. Lòt bagay ou ka fè ki ka ede, se priye. M konnen nou tout la, nou konn priye, nou renmen priye. Li enpòtan pou genyen kominikasyon avèk Bondye. Pa yon bagay ou fè pa aza, pa yon bagay ou fè lè w vin la lè dimanch, men kominikasyon a Bondye an priyè, se yon bagay ki ou t ap sezi wè jan sa ka ede w mantalman. So, m pa konnen, apati de jodi a, m expect pou nou tout la lage nou nan lapriyè pou nou kapab kominike a Bondye, paske se youn nan bagay yo jwenn ki ede, paske w gon moun kote ke w ka pale avè l ki ka, ou ka di l everything, ou pa gen anyen ou ka kache l, that's a big deal. So, lapriyè, meditasyon. Meditasyon, se pa, lè m ap di meditasyon, m p ap pale de meditasyon pastè pral fè demen si Dye ve, oubyen nan jèn nan, e pa yo m ap pale. M ap pale de meditasyon kote ke ou pase yon 10 minit ou menm, pèsonèlman, a tèt ou, ou pa nan telefòn, ou pa gen moun k ap twouble w, ou gon kote nan kay la ou ka chita, ou ka fèmen je w, ou ka just rest and just prezan pou tèt ou. Just prezan pou tèt ou. Ou pa bezwen ap panse a anyen. Panse w, lè w fè sa, panse w gen chans pou l evade, pou l al lòt kote. Right? But lè l fè sa, w ap di tèt ou, no, come back here. You can, ou ka pale avèk tèt ou. You're not crazy. Ou pa pale, ou pa crazy. Ou ka pale avèk tèt ou, di tèt ou, no, come back here. An nou rekòmanse ankò. And then nou chita, relax. Relax everything. Drop the shoulders. Lage shoulder yo, drop, relax, kage kò w pou just pase yon ti tan pou tèt ou. Sa trè, trè enpòtan pou nou fè. Se youn nan bagay m renmen fè chak maten avan m soti. Lè w fin priye, ou fin ou medite, epi ou pran wout la, jounen an ap diferan. Li Labib afekte ou mantalman. Paske gen de vèsè ou pral tonbe sou li, w ap sezi wè se egzakteman sa w te bezwen pou jounen an pou ankouraje w. Accountability. Sa a, m pa ka di w jan li enpòtan. Li enpòtan pou gen yon moun nan vi w ke w ka pale avè l. Fòk gon moun ou ka rele lè yon bagay ap travèse w. Li pa bon pou w pou kont ou. Frè sa ap dòmi dèyè a. Pa gen moun ki ka dòmi lè m ap pale, I'm sorry. Yeah, li enpòtan pou gen yon moun pou pale avè l. Gen de bagay k ap travèse w, ou pa ka travèse l pou kont ou. Yes, ou gen Bondye pou pale avè l, men fòk gon moun ki pou di w, ok cheri, respire, ok, ban m priye avè w, ok, oubyen menm la sèlman pou tande w. Sonje moun sa yo lè w ap pale, w ap tande moun sa yo, pa egzanp si ou ta di se frè Fano ou pral rele, it's ok, li pa di w anyen pandan w ap pale a. Ou just bezwen yon moun ki pou tande sa w ap di a. Ou just bezwen sa. E sa trè enpòtan, pa panse w twò fò pou w pa bezwen yon bagay konsa nan vi w, because li trè trè enpòtan. Si w vle pale a pastè Claudet, that's ok. Pastè Claudet sipoze ka kenbe sa w di l la. Gen de bagay, si se yon zanmi Ayiti, yon zanmi ki twò lwen. Pa egzanp, mwen nan yon gwoup de priyè ki pa gen youn ki konn lòt paske moun yo se etranje yo ye, but m toujou feel comfortable pou m di sa m vle nan gwoup la. Like, whatever sa k ap pase a, m toujou feel konfòtab pou m di l paske pa gen yon moun ki konnen. Moun ki ret pi pre m nan ret California. So, si se yon bagay konsa ki travay pou ou, ke w fè l, ou konprann? So, depresyon pa yon siy ke w fèb, depresyon pa yon siy ke w pa gason ase, Depresyon pa yon siy ke ou pa kretyen ase, depresyon pa yon siy ke ou pa ayisyen ase pou ta di konsa ke, bon, m just, you know, ayisyen m ye, ou konprann, m gwo nèg, m strong, pa gen sa, devan maladi, pa gen bagay sa yo. So, nan tout sa n ap face, nan tout sa ki anfas nou, sonje Bondye avèk nou, sa ap ede nou gen viktwa. Pou n fini, nan Ezayi 41 vèsè 10, li di, pa pè, paske mwen avèk ou. Li pa di kilè m avèk ou non, li di mwen avèk ou. Sa vle di m avèk ou ni lè kè w kontan, ni lè w fache, ni lè w tris, ni lè w grangou, kèlkeswa, ni lè w gen depresyon, kèlkeswa sa k ap pase nan vi w la, mwen avèk ou e m ap ba ou fòs e m ap ede w. That's a big deal. Pou gon moun ki di w, li pwomèt ou ke l ap ba w fòs, l ap ede w. So, m kwè ke nou ka fè moun sa konfyans, ki se Bondye pa nou an n ap sèvi a. Si w ta santi ou pa vle pale a sè Debrina, ou pa vle pale avèk frè Fanò, ou ta renmen text on hotline pou ta di yo, yo ouvè 24 sou 24, 24 sou 7? Wi. 24/7. 24/7, 24 sou 7. 24 sou 24. That one. So, ou ka text 74 17 41, 74 17 41, ou ka text yo, si w pa vle pale. Si w vle pale, ou ka rele 1 800 273 82 55, 1 800 273 82 55. Sonje moun sa yo, yo pa la pou yo jije w. Menm jan si w rele frè Fanòl p ap jije w. Si nan gwoup dòm nan, gon bagay k ap travèse w, ou vini avè l pou pale de li, pa gon moun ki sipoze jije w. Dayè Labib di piga nou jije moun. But nan sans sa, tout moun dwe ba w zòrèy, tout moun dwe pay atansyon, tande w, tande sa k ap pase w la, paske yo la pou ou. Sonje, si se yon grenn moun ou fè konfyans, rele grenn moun nan pou w pale avèk li. Epi nou genyen lokalman nan, this is Fletcher, Fowler, nan Fowler gen yon legliz ki rele Crossover, Crossover Church. Yon legliz ki mix, ki gen tout moun ladan l. Yo bay counseling pou jan de bagay sa yo. Si w vle al chita avèk yon moun, ou ka tcheke website yo, w al la epi w ap jwenn counseling. Lòt kote ki fè sa ankò se Restoration Church of Florida. And then also Life Connection Counseling Center ki nan Lutz la, yo fè sa tou. Kote sa yo se kote ki ka ede nou si nou ta genyen yon bagay ou ta vle pale avèk yon lòt moun, ou ta santi w pa konfòtab pou pale la. Sonje sa ki enpòtan se ke ou pale avèk yon moun. Ou ka rele nimewo m bay la, ou ka text nimewo m bay la, ou ka rele frè Fanò. Bon, zanmi an fèk parèt la, l gentan ap dòmi. Bay, non, non, sa pa posib. Sa pa posib. But anyway, moun yo, so, se tout sa m te gen pou m te di nou sou depresyon. Mèsi dèske w te pran tan w pou te tande m. M reyèlman apresye sa. Èske gen kòmantè oubyen kesyon oubyen m ap pase nou kòl la. Bon, Wi, li te avan. Li te avan. Oh. Pa mwen, se pa yon kesyon li ye non. But, li gen dwa yon kesyon tou. So, sa w panse de yon, tankou pa egzanp, gen granmoun sa rive, but li konnen moun sa rive se plis timoun. Yon moun ki te Ayiti, ki petèt lavi an pa t tèlman bon, right? Epi, moun nan t ap viv byen Ayiti, right? Lè m di w byen, sa vle di li pa t panse de sa yo. Lè l vin isi, tankou moun nan vin tankou pa twò gen menm pwoblèm li te gen Ayiti yo, sa vle di li vin ap viv byen. Epi, kounye a li vin gen depresyon, tankou depresyon sonje mizè li te konn ap pase Ayiti, si li te vin isi pi bonè oubyen yon moun te fè sa, sa w panse yon moun konsa? Yon moun konsa, bon, sa, nou gen sa anpil la, sitou avèk anpil moun Biden yo. Se youn nan bagay ki reyèlman tris. Actually, maten an, mwen rankontre avèk yon ka konsa, paske gen plizyè moun kote l vini an, moun yo resevwa l pou yon mwa, epi annapre, yo mande l pou mete l deyò. Ou konprann jan de bagay sa yo, y ap rive souvan. So, m panse sa ki enpòtan, se ke moun sa a ka pale avèk nou, li ka mande legliz la, I mean, nou ka tcheke pastè Claude pou moun sa a fè, kòmsi si gon bagay legliz la ka fè pou sipòte moun sa a, pafwa se yon ti pwoblèm finans, Ou konprann? Paske l pa kontribye anyen, paske l pa fè yon ti makèt met nan kay la, nou te gen yon ka konsa. E m panse pifò nan nou la te kontribye nan sa pou te ede moun nan. So, pafwa se yon senp ti bagay moun nan bezwen fè pou ede nan sitiyasyon l ladan l nan. But sa ki enpòtan se ke moun sa a li ka rete nan priyè, e si nou konnen tou nou ka ankouraje l, nou ka pale avè l, nou ka al pran l, fè yon ti soti avè l, pase yon ti tan avè l tou, konprann, pou retire l. Pafwa moun nan bezwen ekate sitiyasyon an just pou yon de 3 zèdtan, ou konprann, pou moun nan ka vin santi l nan po l. Sorry. Sa se nan bò negatif la. E sa m vle di, moun nan pa gen pwoblèm sa. Sa vle di moun nan vini, li pa gen pwoblèm manje, li pa gen pwoblèm machin, li pa gen okenn pwoblèm. Li gen travay, men li depressed paske lè l te Ayiti, li t ap pase mizè, li santi li an reta. E sa se lè sa li vini. Bon, sa se yon bagay m pa panse ke gen twòp ou ka fè nan sa, paske gen bagay ou ka kontwole, se youn nan bagay tou, m panse sa w di a li reyèlman enpòtan, paske fòk nou konnen sa nou ka kontwole yo, sa nou ka fè yon bagay de li a, sa nou pa ka fè anyen de li. Ou konprann sa m di w? Pa egzanp, si m deside nan laj mwen ye a, se kounye a m pral aprann doktè. So, m konnen lè m fin aprann doktè, m pa pral fè anpil tan m ap travay, paske distans pou m fini. M pa pral fè anpil tan. So ti tan m pral fè a, m ap rejwi m dans le Seigneur avèk sa m genyen nan men m nan, ou konprann sa m di w, because m reyèlman pa ka kontwole time, because m gentan rive nan laj pou m rive a, pa gen anyen m ka fè pou m fè back oubyen pou m aranje anyen ankò. Frè Jeanty? Bon, mwen vrèman apresye, m apresye ou de jan ke ou pale de depresyon an. E m santi m nan byen la pandan m t ap prete anpil atansyon pou m t ap tande w kòman sa depresyon an ye. Menm lè m poko viktim de li menm, men yo di un homme averti vaut deux. M santi m te nan po l, m te nan byen m jan ke w t ap bay definisyon depresyon an. M vle santi Jan ke w ap defini depresyon an, se kòmsi depresyon an lè l nan ou, se nan yon ka, nan li antòtye w, li mete w nan yon kacho ke ou pa ka wè ni devan, ni dèyè, ou pa ka move lè w gen depresyon an. Mwen menm, ou bay negatif pou depresyon an, ou bay pozitif, kòman, e kòman ou pral fè antre nan yon depresyon ki mete w nan yon kacho, kounya pou bay, nan entwodiksyon ke w t ap fè a, ou di depresyon e lè w rive 10 an ke w kapab dekouvri ke w fè depresyon. Kòman w pral fè pou genyen depresyon sa ki mete w nan yon kacho, ki pral mete w an relasyon avèk Bondye? Tout vèsè ke w ap bay nan Labib yo, m t ap prete atansyon avèk tout pou m wè tout moun sa yo ke w t ap di a. E si w t ap jwenn, ou t ap jwenn tout, depi de pwofèt, depi de Ansyen Testaman rive nan Nouvo Testaman, ou t ap jwenn tout mesye sa yo t ap viv de moman depresyon sa. E m wè kòman Bondye te aji nan moman depresyon sa ansanm avèk yo. Kòman ou menm ki tonbe nan yon ka, nan yon kacho konsa, ke w pral genyen yon bon relasyon avèk Bondye, paske menm a moun ki bò kote w la, ou pa bezwen relasyon avèk yo. Kòman ou pral santi w, ou pral wè ou pral gen yon relasyon avèk Bondye, pou w li Bib ou, pou w priye, pou w jene, pou w chante, kòman ou pral fè genyen paske ou nan kacho, ou nan mitan fè nwa, kòman ou pral fè santi ou pral wè ou gen relasyon sa avèk Bondye? M konprann sa w di a. So, m panse sa ki esansyèl, depi o kòmansman, se pa kite, pa egzanp, moun sa yo mwen di ki tann yo jwenn average. Kòman pou m di average? Mwayèn. Mwayèn. Mwayèn nan yo jwenn se jis aprè 10 an. Moun, mwayèn nan rive nan yon pozisyon kote ke yo fè moun konnen ke yo gen depresyon. M panse sa ki enpòtan pou nou, se sa k fè m aplodi mesye yo, paske sa y ap fè la, se sa, se edikasyon, se accountability ke m te pale de li talè a, kote ke ou menm, ou wè ke jan m te ye a m pa konsa ankò. Ou konprann? Gon bagay ki chanje nan mwen. Tankou si mari m ap irite toutan, like, li pa vle pale, li pa souri, nou pa ka fè ti blag ankò, something is wrong. Se sa k fè li enpòtan pou nou youn ap siveye lòt, nou youn ap gade sou lòt. Si m parèt la, Marie-Claude konnen, like, depi l gade figi m, l ap di m, "Are you okay?" Paske l gentan santi gon chanjman. Ou konprann? Nou youn, nou se gadò lòt. Right? M byen di? Ok. Nou youn, nou se gadò lòt, so se djòb nou youn. Non sèlman pou m priye pou ou, men tou, si m wè gon chanjman nan ou, m sipoze fè sa right away pou m di w, Frè Jeanty, is everything okay? Paske sa yo se yon seri kilti ke nou vin isi, nou jwenn, men nou sipoze ramase sa k bon yo, sa ki enpòtan yo. An nou pran yo pou nou use yo, because sa yo se sa yo ki ap ede nou avanse pi devan. Bon, m panse se esansyèl, se pran bonè. The minute ou santi gon bagay ki pa nòmal, pale avèk yon moun. M ba nou nimewo nou ka rele, m ba nou nimewo nou ka text, m ba nou nimewo lokal, I mean, legliz la, yon gwo legliz, kote ki te gen ti mache, flea market, se la l te ye. So, yon gwo legliz, m al la, yon legliz ki yo reyèlman open. Dayè se yon legliz, jan m wè yo a, ou mèt parèt pye atè, moun yo pi resevwa w tankou Biden, jan yo resevwa moun. So, al la, rele yo, set up yon appointment. N ap pran avan and then w ap wè. Oh, mwen menm? Wi, wi. Oh, ok, mèsi. Mwen menm, sa m t ap di, se pa yon kesyon, men se yon sijesyon m t ap pote. Oh, se te pou mwen? E ou, wi. Oh, ok. So, m panse jan de konvèsasyon sa yo, li t ap pi bon tankou menm yon senkyèm dimanch jou de la fami. M ap rete, wi. Non, se enpòtan. Se enpòtan. Kominote a fèt pou yo edike sou yon seri de bagay k ap pase nan lavi yo, nan anviwònman yo. Nou gendwa pa gen yon moun ki gen pwoblèm nan ti gwoup sa a, men si w ta fè l yon senkyèm dimanch, ou t ap jwenn petèt gen menm yon douzèn moun ki gen pwoblèm sa w ap pale de li sa. Paske, se yon sèl bagay m ap toujou di ke, e sou tè a nou ye toujou, nou poko nan syèl. Exactement. Gen de bagay legliz sipoze pale. Pèp legliz sipoze konnen yo. So m panse nou sa la, yon bèl bagay konsa legliz ta sipoze ap tande. Yon ekip enfòmasyon ki nesesè pou kominote a, nou jis. Yo jis fè raz, raz, nou jis inyore yo, inyore yo. Se sa k fè. Kòmsi li pa enpòtan. Yeah, se sa k fè m di w konbyen fwa la kòman m aplodi sijè a. Paske m pa panse e paske m nan medical field, men m panse ke m kè pou wellness, pou byennèt chak moun ki ke m ap viv bò kote yo. Ou konprann? Li enpòtan pou nou an bòn sante. E an bòn sante, li pa ka sèlman fizik. Mwen gen yon chanèl YouTube ki rele At Infinite Insight, kote ke ou ka abòne pou swiv mwen fè anpil bagay sa yo la. Gen lè la m pi konfòtab, pa mande m al fè senkyèm dimanch non silvouplè. But si w al nan chanèl mwen an w ap jwenn yo. Kalite ke nou genyen an, nou gon kalite lakay nou, men nou gen kòmsi menm jan w t ap bay de depresyon an, nou foure l anba tab. Oh, ou pa wè frè Fanon fèm vin mete l la jodi a? Tande, tande, tande byen sa m ap di w la. Nou pran l tankou depresyon an, nou foure l, nou mete l nan yon kacho. Ou pa jwenn kote pou libere l, ou pa jwenn pòt pou ouvè pou pase l. Paske lè nou vin byen ou byen dispoze pou ala. M panse si tout moun t ap tande l la, yo santi yo byen. Pase menm lè ke wap viv avèk yon moun bò kote w ki fè depresyon, ou wè tout sa ke wap di a, li soti lakay li, men ou menm kap kap tande l la, kap viv la, kounye a, gen de prekosyon ou pral plis pran yo. Lè ou wè ou kòmanse, ou wè ou gon frè bò kote w la, ou santi ou paka chita bò kot frè w la, wap santi wap santi ou kòmanse atake. Lè w wè w gen yon moun ki chè ansanm avè w, pawòl moun nan pa enterese w ankò, w ap santi w atake. Si tout, si nou, si nou, si nou fòme, si nou genyen kalite lakay nou, kounye a nou pa ka jwenn kote pou nou esploze l, pou fè moun nan, pou mete moun dan lebyen. E konsa nou wè n ap decheche, n ap, e kankou David te di a, mwen, e lè m, lè m, lè m santi m nan peche a, se zo m santi k ap k ap dechi, t ap kase. Men, toutan pou nou jwenn opòtinite pou nou elanse, pou nou fè, pou nou fè pozisyon nou pase, pou nou fè, pou nou fè sa ki bon an sòti. M kwè Bondye pran plezi ladan l. Paske mwen m pa kache di w, m si, e anyen m pa gen, si m te gen m t ap peye w. I love you too. But, ou wè, Li te ban m kòb pou birthday mwen, cheri. Li te ban m kòb pou birthday mwen avan yè. Just so you know, Sè Marie-Claire. But, sa w di a, frè Jeanty, sa w di a, wè sa w di a? Ou konn sa k fè m aksepte youn nan rezon. Premyèman, I had to honor my husband pou m make sure ke si yo pa ka jwenn yon moun vin, ou konprann? M sipòte mari m. Bon, dezyèmman, nan gwoup sa a mwen di w mwen ladann nan, yo sitèlman fòse w fè yon seri de bagay, se youn nan bagay, dènye bagay yo te pale sou li, se pou nou make sure ke nou fè sa k bezwen fèt la nan travay Bondye a because travay la anpil. M ka di w sa reyèlman te pouse m pou m aksepte, you know, vin la, vin fè l. Anyway, frè pa m. Kesyon pa m nan se pa rapò a nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou pran sante mantal la tankou yon sijè tabou. Paske depi w ap pale de sante mantal, Ayisyen toujou ap fui. Tankou tout moun strong, tout moun tèt yo tout dwat. E depi ou pale moun nan de sante mantal, li panse ke li fou, li ta sipoze al wè psikyat, tout sa. Men pa rapò a tout pwoblèm ke n ap konnen nan peyi an, bon, mwen menm ki fenk vini, e bon, de an mwen de 20 tan, nou pran tranbleman de tè, siklòn, epi sitiyasyon ensekirite. Donk, m panse ke li de bon ton nan kominote an pou nou kòmanse pale de sitiyasyon sa yo. Sitou ke lè w bezwen èd, fòk ou pa wont pou w mande èd. Paske pa gen, se pa yon feblès si ou santi w pa nan nòmal ou pou w mande èd. E nou menm tou, nou gen efò pou nou fè sou tèt nou. Dèfwa, gon moun ki parèt sou ou, li di w bonjou, kòman w ye, se paske li vle antame yon konvèsasyon. Konvèsasyon an, se petèt li gon bagay ke l vle pale avèk ou. Li santi ke se avèk ou pou l pale sa. Nou menm, fòk nou mete nou atantif. Bon, prete lekout nou, epi, bon, si l vle devlope sa k ap pase l lan avèk nou, nou aksepte l. E sa ka rive tou, nou menm, nou konn deprime, nou pa konnen si nou deprime. E se sa k fè, fòk nou remete tèt nou an kesyon pa rapò a entèraksyon ke n ap genyen avèk tout moun ki otou de nou menm. Tankou, si nou wè toutan moun toujou gen pwoblèm avèk nou, pa di ke se vle yo pa vle wè nou. Petèt ke se yon bagay k ap travèse w ki fè w gen yon reyaksyon swa vyolant oubyen kòmsi k ap repouse moun otou de ou menm. Donk, li bon de tanzantan pou nou fè yon oto-evalyasyon, pou nou wè èske konpòtman nou genyen avèk moun yo, fason nou reyaji avèk yo, li pa merite chanje. E bon, jan frè an sot di l lan, petèt fòk nou elaji kad lan. Li pa ka sèlman rete nan kad yon konferans ke gwoup dòm nan ap fè, men petèt ke legliz la an swa, li kapab okouran de sa, e petèt ke ou pa janm konnen, gen plis moun ki ka pran konsyans sou sitiyasyon sa. Yeah, non, sa w di a m dakò. Non sèlman sa, menm a pastè m te pale sa, paske m reyèlman panse ke m t ap di l ke m panse legliz la pa ka sèlman ap preche de bagay espirityèl sèlman paske nou la sou tè a toujou. Pandan nou la sou tè a toujou, nou gen anpil lòt bagay ke nou dwe pale de yo. M pa di chak dimanch pou nou vin pale de yo, men nou ka, tankou jou senkyèm dimanch yo, nou ka chwazi yon jou nou pale de depresyon. Nou ka chwazi yon jou nou pale de yon lòt bagay ki diferan. Ou konprann sa m di w a pa de family. But, eskize m wi mesye dèyè a. Sorry wi m pa sonje non. Mèsi la madam, paske ou te dakò pataje yon ti kal nan konesans ke ou genyen avèk nou. E m gen yon kesyon avèk yon sijesyon. Èske gen yon diferans antre strès e depresyon? E pa rapò avèk esplikasyon ou ba nou de depresyon, on dirè pa gen moun ki pa fè depresyon, se swa a kou tèm oubyen a lon tèm. Ki vle di moun nan gen dwa fè l, li jis enjoy li sa pase, epi gen moun ki gen nèt ale. Mèsi. So, yeah, yes, gen depresyon kòm te bay egzanp, bagay ki, on bagay ki pase. Tankou lè John te mouri, m fè prèske 2 semèn, m te reyèlman depres. Gen depresyon. Paske m pa t ka manje vrèman, m pa t ka, I mean, anyen pa t enterese m paske m te reyèlman depressed. But m konnen apre on tan, si m pa t soti ladan l, then, m sonje lè manman m mouri, m te gen menm pwoblèm nan. Fè 2 semèn, m te sitèlman, like, pa t expect jan lè l mouri a, you know, la, paske nou apèn ap fè plan pou n al Ayiti, pou n al pase tan avè l. Paske l te isi, nou voye l al Ayiti. Epi lè yo rele m, yo di m li mouri, sa te reyèlman, I don't know, m pa konn kote m te ye. M pa ka dòmi, m pa ka manje, like, tout nan nwit. M rive nan yon pwen, mari m di, you know what? Ou pa ka kontinye konsa, sa fè, sa gen 2 semèn, fòk nou fè yon jan. So, se sa ki enpòtan. Moun bò kote w la, li wè sa k ap pase a. Fè atansyon a moun ki bò kote w la. N ap viv ansanm, nou nan menm kay, kit nou te fanmi oubyen kit nou te madanm a mari, nou youn siveye sou lòt. Ou konprann? But yeah, strès, anpil bagay vin avèk strès. Bil yo pa ka peye, ou santi w feel on jan paske ou pa nan nòmal ou, paske ou ta renmen depi premye a rive, ou konprann, ou peye bil ou, ou konprann, jan gen bagay maladi, gen pa egzanp on moun ki fè sik, ki fè tansyon, se on moun ki pa ka pran twòp strès paske l pa ka chita pede panse de pwoblèm lavi, bagay sa yo aji sou maladi sa yo. Ou ka wè sik moun nan just monte, li pa t menm manje on pakèt bagay paske kò a ap jere twòp bagay, strès maladi a vin aji sou li. So, lè moun nan gen depresyon, kòm m te bay siy yo deja, bay bagay ki ka fè w genyen l pou yon ti tan, e sa ki esansyèl se ke aprè ti tan sa, li sipoze diminye. Ou pa sipoze pou ap fè 2 mwa ou pa ka manje, ou pa ka dòmi, ou pa ka konsantre, ou pa ka pale a moun, ou pa ka souri, anyen pa mean anyen pou ou, tout bagay kòmsi anyen pa enterese w. Depi w wè bagay kòmanse pa enterese w, menm mwen di nou sa, depi w wè menm legliz, on pakèt aktivite kòmanse pa enterese w, w ap sezi wè sa, li fè pati de sa nou t ap pale la yo. So nou bezwen fokis sou tout bagay sa yo paske kou kòmanse gon ti depresyon k antre lakay ou like ah pitit mwen wè nan sèvis aswè a l ap fè lapli la gon bèl movie yo pral bay la gon match ki pral jwe la ou konprann tandiske lè w tounen pita movie ap toujou la match la ou ka gade l nan YouTube but you know nou chèche yon pakèt ekskiz pou nou pa fè sa nou dwe fè yo sa li enpòtan. Yeah. Alò nou felisite w pou sijè a jan ou trete l la. Alò nan non gwoup dòm nou di w mèsi. E kesyon nou genyen, pa egzanp si m ap mande nan ka sa a, lè l rive si se te depresyon l ye. Pa egzanp mwen menm m ka gen yon zanmi m epi gon bagay ki tonbe pou mwen, sa vle di yon bòn nouvèl. Epi zanmi an andedan l, li santi l fristre pa rapò avèk mwen menm ki genyen yon bagay ki enpòtan ki tonbe pou mwen. Nan ka sa. Yeah, moun yo reponn ou wi. Son jalouzi, alò gen moun ki pa konn, non, non, an nou serye. An nou serye, gen moun ki pa konn kòman pou l kontan pou yon lòt moun. Wè si on Marie Claude gon on jan lajan k tonbe pou li la, m ap kontan pou li paske like why not? Se yon ayisyen parèy mwen, se yon moun, oh ann pran egzanp Gregory. M pa swiv sèvis ka Gregory, m pa, li pa anyen ka Gregory pa enterese m, m pa renmen anyen ka Gregory. But mwen aplodi building sa l fè a. M aplodi pwogrè l fè a. Sa vle di ke e pa tout moun ki konnen kòman pou yo kontan pou yon lòt moun, but ou konn sak pase ou menm ou just. Oh moun nan, non men sa pa antre. Se pa, se pa, se pa menm kote sa pou n pase a epi lè nou di sa pou n pase, si sa fè dè mwa kòmsi toujou plis nan mitan, paske mwen menm m gon siksè nan lavi m m pran, ou pa konprann. Pa gen anyen w ka fè pou moun nan non. Pa gen anyen w ka fè paske si se mwen ki gen pwoblèm nan avèk siksè w genyen an, pa gen anyen m ka fè ak sa, ou konprann. Sa se pwoblèm moun nan bezwen jere. Nou rete 3 minit pou fini. Bon, sa se yon bagay ke moun nan bezwen jere pou tèt li. Pa gen anyen mwen ka fè si ou jalou de mwen paske m bèl fanm. Non, men èske se yon depresyon li ye? Non, sa pa depresyon. Sa pa depresyon. Li kab devni yon depresyon selon jan. Si kontinye fò, apre, bon, pou ta vini yon depresyon, pou ta vini yon depresyon, Se kisa, kòman l kite l vin aji sou li. Ou konprann? Paske kounye a, si l kite l aji sou li, rive kote ke l kòmanse gen sentòm ke nou t ap pale de li yo, then kounye a, sa se yon lòt depresyon. Prezidan, prezidan. M ap kite frè a pale sou sa frè a di an. Dèfwa tou, yon moun ki deja anba depresyon, anyen moun pa regade l. Paske li l deja pa kontan pou tèt pa l. Si se yon moun ki deja anba yon depresyon, sèt se pa paske li jalou, li oubyen li gen dwa jalou, men se pa paske l jalou de sa ki fè l la, li just anyen pa enterese l nan lavi an. So, bon bòn nouvèl ou move nouvèl ou, li l deja nan sitiyasyon sa pa regade l. Ok, dènye kesyon pou n fini. Mwen menm? Oh, ou gen kesyon tou? Ah, e prezidan pral pale. Kòm se prezidan. Non, kite l pale, kite l pale avan. Ok, etan done ke nou pa gen anpil tan, m ap eseye brèf. Donk, m ap eseye reyaji sou sa anpil seri de moun patisipan yo te di la. Souvan, gen yon mesye ki te pale de strès e de diferans lan. Donk, strès lan pou mwen li gen nivo, donk si w pa jere li, li kapab petèt rive nan nivo depresyon. Epi tou, mesye sa ki te pale de yon moun ki vin nan Biden epi ki kòmsi ki te gen pwoblèm pa rapò avèk reyalite ki anfas. Donk, ou menm antanke moun k ap ede yon moun, se pa rezoud pwoblèm moun nan, men se eseye fè moun nan kapab kòmsi ou ka ba l konsèy, men se pa ou menm ki pou ap chèche solisyon. Tankou egzanp, si m gen yon moun mouri, èske ou ka resisite l? No. So, men sof ke ou ka ba li konsèy, rekonfòte l. Donk, ou menm ou pa ka al chèche rezoud pwoblèm nan an swa, men se eseye kòmsi referans, kòmsi, m te ka di resous, yon fason pou moun nan kapab li menm kapab bay tèt li solisyon. Epi tou gen de egzèsis ke ou ka itilize, so, tankou lè ou leve le maten, ou ka fè yon respirasyon, sa ap pèmèt ke petèt, paske jounen an pral gen anpil strès, donk jounen an pral gen anpil strès, donk sa ap ede w kapab pase yon bòn jounen. Ok, se entèvansyon sa m te gen, mèsi. Yes sir. Yeah, sa m t ap di an, li di, frè lan pale de sa an pati. Alò nou di w mèsi pou prezantasyon an, m kwè ke m te rive an reta, malerezman. E nou panse ke strès li kapab ri, si yon moun kite tèt ou, bon, ilèvrè se pa chwazi ou chwazi strese, men sa w wè k ap strese w, eseye wè kòman w kapab sòti ladan l le pli rapidman posib. Paske li kapab mennen a depresyon. Paske si w anba strès, w ap panse avèk tout bagay. Li, e sesi ka koze anpil, anpil pwoblèm, e pami yo, m panse depresyon an kapab youn ladan yo tou. Yeah. True. Go ahead. Last one. Sa m ta pral di, m ta pral mande èske strès lan se pa atak depresyon li ye? Well, tankou m sot di a, li ka vin avè l. Si w pa, se sa k fè m te di nou fòk nou, m te di nou fòk nou accountable, right? Accountable, sa vle di ou menm w ap pran inisyativ, ke w ap pran responsablite de sa k ap pase a, bonè. Se sa ki enpòtan. Nou pa ka kite l twò ta nan men nou, paske depi li dire on nonb de tan, sa vle di li gen chans pou l kontinye. Sa, paske kan, sa nou konn di, nou di lè timoun nan ap fè dezòd, nou kale l bonè, nou korije l bonè pou l pa grandi konsa, paske nou pa vle pou l rete konsa, paske si pyebwa grandi tou kwochi, l p ap ka ranje ankò. So that's what we have to do. Ok? M di nou mèsi enfiniman dèske nou te chwazi m. Mèsi dèske nou te tande. Mèsi dèske nou te patisipe. Thank you. Ok. Fò m priye anvan m fini. Senyè, nou di w mèsi dèske ou te avèk nou. Mèsi dèske moman nou te pase a, nou santi ke nou te byen pase l paske Sentespri te prezan. N ap mande w tanpri, si nou gen anyen k ap boulvèse lespri nou, ki fè tèt nou chaje, ki fè lespri nou chaje, ki fè nanm nou pa anpè, nou mande w tanpri, aprè midi sa a, vin asiste nou, vin ranje tout sa k bezwen ranje pou nou, pou nou kapab tounen nan nòmal nou. M ap mande w tanpri kontinye beni gwoup la, ede yo pou yo kapab gen open mind, ede yo pou yo kapab open youn avèk lòt, pou ke tout bagay ki ap pase nan mitan yo, youn ka pale avèk lòt, ka gen amoni, e ou ka fè sa non sèlman nan gwoup la, men ou ka pwopaje l nan tout legliz la. Avèk nou, beni nou, nou priye w o non de Jezi. Amen.